Gwo bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Seleksyon nasyonal ayisyèn seniò an lanse ayè dimanch lan rasanbleman pou 2 pwochen match eliminatwa Konkakaf pou mondyal 2026 lan. Grenad yo ap gen pou jwe 9 ak 13 oktòb kap vini la youn apre lòt kont Nikaragwa ak Ondiras. Depi yè lendi an Sébastien Migné ak tout staff li deja rive nan Managua pou rejwenn ekip federasyon an ki te sou plas depi anvan sa. Philadelphia Union ak Danley Jean Jacques ranpòte Supporters Shield 2025 lan, yon twofe ki rekonpanse pi bon ekip sezon regilyè a nan Major League Soccer a nan peyi Etazini. Gras ak yon viktwa 1 0 kont New York City sou yon gòl Mikael Yure make nan 40 tyèm minit, mitan tèren ayisyen an rive genyen premye tit kolektif li depi l ap jwe foutbòl pwofesyonèl. N ap raple anvan klèb Philadelphia, Danley Jean Jacques te jwe nan chanpyona elit fransè a nan klèb FC Metz lan. Defansè entènasyonal ayisyen Wilguens Paugain reponn sou absans li nan seleksyon nasyonal la sou 2 dènye rasanbleman yo, epi mete limyè sou yon seri enfòmasyon k ap sikile konsènan dosye sa. Defansè Zulte Waregem lan nan peyi Bèljik fè konnen nan yon kòmantè sou rezo sosyal yo, se chwa seleksyonè a si li pa prezan nan rasanbleman an. Daprè Wilguens Paugain, absans li nan 2 premye match eliminatwa yo se te akòz yon pwoblèm kalandriye ant match Ayiti a ak match klèb li an nan premye divizyon Bèljik lan. Yon kout pye nan chanpyona dominiken an, atakan ayisyen Frantzety Hérard kontinye frape avèk OEM FC. Atakan ayisyen an bitè nan nevyèm jounen Liga Dominicana foutbòl lan, nan kad match nil 2 a 2 ekip li fè fas Moca FC an. Frantzety Hérard ki pa sispann montre kalite l kòm atakan te pèmèt OEM FC ouvè skò a nan 22 zièm minit sou yon erè defans ekip Moca FC an. Antrenè espanyòl la, Pep Guardiola rive nan faz 250 tièm viktwa l nan Premyè Lig la. Viktwa 1 0 Manchester City kont ekip Brentford la nan okazyon setyèm jounen chanpyona anglè an, se konfimasyon yon rekò pou antrenè espanyòl la ki rive fè l sou pi piti match. Sou 950 match nan karyè l depi l ap antrene, antrenè Citizens lan deja fè 650 viktwa, 132 match nil ak 127 defèt. Mèsi tout moun nou te kontan avè w n ap kwaze nan yon pwochen bilan.